Louko. E pa mesye sa m kite anwo a la, e pa li gentan vini bò isi a kote m gentan vini la. M kite anwo a la wi. Sa l ap, sa l vin fè la bò kote m nan la menm ankò? Rete. That baby girl blink like a chicken. Smell like a chicken. Smell like a chicken. Gade yon mèd mesye. Bob said I dated a girl blink. Ah! Wi pitan. Sa w ap pale ou sèl w la a? Wi, mezanmi, mesye sa tèt kale sa la a. M wè l anwo lakay pitit mwen an m te ye a avanyè. M kite anwo a la epi kounya la, men kounya m vini la lakay ou la. Epi li vin la, li vin la ankò li swiv mwen la. M pa ka konprann bagay sa mezanmi o. Granmoun vre. Kote mesye sa soti mezanmi? Kote m fè li fè dèyè m wi. Granmoun vre mezanmi. Mesye a kote w fè li fè dèyè w wi. Wi wi. Men papa se yon show li ye wi. Se yon show y ap bay nan televizyon. Depi w wè nan menm chanèl ou te wè l kot lòt pitit ou a. Ou vin la, w ap vin ap bay menm jan, se pa li k ap swiv ou non. Se nan TV a li ye. Sa chanèl la men. Chanèl la se yon kote nan TV a kòmsi gen, bon m pa konn kòman m ka esplike w chanèl la. Kòman m ka esplike w chanèl la. Kòmsi se yon, menm jan lè w gon radyo gen plizyè pòs. Si w ap gade, si w ap pran pòs Pòtoprens, si w ap pran pòs Pòdepè, w ap pran pòs tout kote. Chanèl la menm se yon kote, yon pati nan TV a. Bon m pa fin konn. Kounya la, si m al Ayiti la, la m ap vini Ayiti tou? Non pou w vini Ayiti, depi yo ka pran menm chanèl la w vini Ayiti tou. E vre? Kote m fè m wè i fè dèyè m wi. Men se ou pou pa mete TV a nan kote li a, depi w vire TV a w ap nan yon lòt kote men depi w mete l nan chanèl kote li a, w ap toujou vini. Se pa se yon show li ye. Se sak fè m wè m te anwo a epi m wè tout sa e menm bagay e menm li menm lan wi. Ou pa renmen l? M renmen l men kote i fè dèyè m. M pa ka konprann bagay. M pa konn kòman m ta ka esplike w bagay sa. Bon sak nan tèt ou a e li k nan tèt ou. Menm jan m t ap esplike w depi jodi jiska demen ou p ap janm konprann. Sèl jan pou ta konprann li la se si m vire TV a ou pa wè li w ap konprann. Men depi se nan menm kote ou mete l la kòm mwen di nan menm chanèl sa, se la lòt pitit ou a konn mete l la w ap toujou wè, ou mèt te pase nan tout lemonn nan isit, nan tout lemonn antye a, nan tout peyi Etazini an, w ap toujou wè l, w ap toujou di e ou l ap swiv. Bon, m pa konnen pitan. Enben konsa tou papa, si w al nan glas la tou, ou voye je w wè ou menm, w ap di granmoun sa l ap swiv kote w fè tou. Non, m ap deja konn se mwen menm, m konn kòman m sanble. Ah bon, ben, eskize m, m t ap di menm glas la anndan, fò m veye w avè l pou pa kraze glas la, si w ap wè moun k ap nan TV, w ap di kote w fè fè, ou pi gen tèt ou ka kraze glas la pou tèt ou ankò wi. Tèt chaje. E pa pran te granmoun nan peyi etranje w gen pou w wè papa. Enben. Kounya la si m al antre nan chanm nan la, l ap vin, l ap swiv mwen tou. Depi w ouvè TV a nan chanm nan, ou mete l sou menm chanèl sa kòm mwen di w, w ap wè l ankò nan chanm nan. Kote w mete l. Ou mèt met. Kote m fè li fè tou. Ou mèt met 10 TV depi w mete l sou menm chanèl sa, w ap wè li 10 kote a. Ou mèt kite isi a, w al nan kay vwazen an anba menm bagay. W al nan kay vwazin nan w ap wè l menm bagay. Sa vle di li nan kay tout moun yo? M pa ka esplike w papa. M pa ka esplike w. Li nan kay sa, li nan kay sa, li nan kay sa, li nan kay sa lòt bò la tou? Wi. Oh, enben konbyen moun li ye la menm? On sèl moun nan li. On sèl moun nan. Kote w pase w ap toujou wè l. Depi se menm nan menm chanèl la w met li w ap toujou ka wè l. Kòm m pa konnen, m ap chache mo chanèl la kòman m ka di l an kreyòl. Mwen m pa konnen se chanèl la m ka di, mwen m pa konn kòman m ka di mo sa an kreyòl. M ka esplike w men ou ta konprann li byen. Mezanmi oh. Men kounye a deside m ap vire TV a pou w pa wè l, pou l pa swiv ou ankò. Enben ok, pase m pa ka wè nèg sa chak jou. Chak jou m leve se nèg la, se je nèg sa m wè wi. Chak jou wi m leve se je nèg sa m wè. M vin chita la m met nèg la la wi. Anpi manman m renmen l wi, ou pa renmen l? Bon bon ti chòki ladan l. Sa e jwèt y ap jwe pou lajan, sa w chwazi a depi l soti ou fè lajan, se yon jwèt li ye. Ah, m pa bezwen lajan sa mezanmi. Chaje. Enben ok pitan. Enben ok.